fè live sa pou m ka pale avè nou. Espesyalman moun k ap viv ann Ayiti yo. Tann mwen moman, tann mwen moman. M pa yon moun kòmsi lè m wè tout moun ap fè tèt cho, pou m ap fè tèt cho tou. Mwen wè tout moun ap pale de kowonaviris lan, ap fè tout moun fou, bagay sa yo. Kòmsi mwen m pa vrèman pale de sa, paske m santi ke nou pa bezwen tèt cho an sèlman, ou konprann? Nou pa bezwen pwoblèm nan sèlman. M pa rantre an kontak avèk pèsonn moun vrèman, m pa vrèman pran kontak avèk moun, m pa sòti, m pa al ankenn kote, but mwen gen fam de menaj mwen ki vin travay, mwen gen moun k ap travay nan shop la ki vin travay. So, e m te vwayaje tou. M t al Ayiti, so lè w nan avyon, ou pa konn ak kiyès moun ke ou antre. Ke ou antre an kontak. So, tout semèn nan m pa t santi m byen. M travay anpil tou. Paske m te gen anpil òdè ki pou ale, m travay anpil. So, m fatige anpil. So, finalman, yè, kò m bay vag, kò m pa t ka goumen ankò. M pa santi m byen, m ap touse, gòj m ap fè m mal, lestomak m ap fè m mal. Mwen pa byen. So, maten an m te deside pou m vin kay doktè, men lè m rele, ou konnen tout lopital di pou al kay doktè fò w rele. Lè m rele maten an pou m te ale kay doktè, yo pa t vle m vini. Yo fè m download yon aplikasyon sou telefòn mwen an. E se avèk aplikasyon sa a, ou peye 49 dola. Kounye a la, lè w peye 49 dola lan, ou gon doktè ki vini, ki FaceTime, ki fè yon video call avè w. Kounye a li mande w sentom ou, kòman w santi w, sa w santi, sa w genyen. Epi, lè w di l sa w genyen, epi li menm li deside. Li deside si pou al kay doktè. Se li menm ki di w si w kalifye pou al kay doktè. Se li menm ki pran not, li mete nan konpitè a epi li voye w kay doktè. So, mwen gen pwoblèm respirasyon. Gòj mwen t ap fè mal anpil. Yo gentan ban m yon bagay ki yon ti jan kanpe l. Yo fè tès lan pou mwen, tès kowonaviris lan. Li pran 5 a 7 jou. Piske mwen still gen respirasyon, mwen still ka respire pou kont kò pa m. Yo p ap kenbe m, y ap voye m ale. Oh, kounye a lè yo voye w ale, lè yo voye w lakay ou, yo di w pou rete nan izolasyon. Men, tankou pitit ou ka pran l dan lè, fanmi w ka pran l dan lè, se pou sa k fè ke m vin pale avèk nou. Paske m ap respire pou kò m, yo pa deside kenbe m. Yo pa deside kenbe m, piske yo pa deside kenbe m, so y ap voye m lakay mwen. Piske y ap voye m lakay mwen, m pral lakay mwen, m pral jwenn pitit mwen, fanmi mwen, ki kapab pran, si se ta maladi a m gen pandan 7 jou sa, pou yo jwenn. Pou yo jwenn rezilta. So, l ap vin fè ke. Pitit ou ka enfekte, fanmi w ka enfekte, mari w ka enfekte, fanmi w, manman w, zanmi w, madanm ou, frè w, sè w kapab enfekte. Paske li pran 7 jou. Aprè 2 zè tan de batay pou yo resi wè m. So yo pap kenbe m. Mwen te vle yo kenbe m paske m frèt anpil. Sa fè paske yo mete m nan sewòm, sewòm nan fè sanm frèt amò. So, yo pap kenbe m. E sa k fè m pè, se paske m pral lakay mwen. M pa konn sa m ap fè, genlè m pral nan otèl. M ap tann 7 jou an, epi pou m al lakay mwen. Paske pitit mwen yo, se pa yon bagay m si ke m genyen, paske yo poko fè tès la, men ou jis pè, antanke yon manman, ou jis pè, kòmsi ou pa vle al lakay ou, ou konprann? Pa gen moun ki vle al lakay ou, paske m mande doktè a, èske li kapab transmèt avèk pitit mwen dan lè, li di m wi. So, si l kapab transmèt avèk timoun.